Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Si w pa konn kote w ye, kote w kanpe, kisa w ap fè aktyèlman ou menm, w ap gade m sou Della Love TV! Kòman nou ye guys? Mwen kontan pou mwen retwouve nou ankò. Mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou ankò sou chanèl sa. Wi, mwen konnen ke mwen fè anpil tan m pa janm poste, men cette fois-ci je suis de retour. So, mwen retounen pou de vrè. E mwen vle fè nou konnen ke mwen ap chanje chanèl lan, mwen pap poste de aktyalite ankò, ni de politik. Mwen strikteman pral poste vlogs, jou nan lavi, manje, fashion, m pral de bote, m pral montre medam yo kòman pou fè makeup, fè cheve natirèl, kole peruk, fè zong, abiye, tout bagay sa yo. Epi m ka fè ti prank tou, ok? Sa vle di ke m pa gen politik ankò sou chanèl lan. Chanèl lan m pral pale de mwen. Chanèl m pral poste, m pral poste tout bagay ki gen rapò avèk mwen, bote, fashion, tout bagay sa yo nèt. Osi, si ou gen yon sijesyon, si gen yon videyo ke ou ta renmen m poste pou ou, m ta renmen m fè, ou ka DM mwen sou Instagram ki se dadalove 5844, oubyen kòmante anba videyo sa, di m men tèl videyo ke ou ta renmen m fè, e m ap fè l pou ou. Ankò yn fwa, je suis de retour. Osi, mwen vle pran tan m pou m di mèsi avèk tout moun ki toujou share, ki toujou like tout sa m poste, ke se swa nan Instagram oubyen TikTok, mwen di nou mèsi. E nou ka kontinye follow m sou Instagram ki se dadalove 5844, avèk TikTok ki se dadalove 5844. Mwen gen yon Instagram anglè ki se fashion sèlman, ki se Miss Dada.fashion. Ou ka swiv mwen la tou. Men mwen ta renmen nou plis banm love la sou YouTube, paske se sou YouTube m ap plis ye kounya. Ou konnen lòt paj yo tankou TikTok, m pa gen aksè pou m poste plis ke 3 minit videyo. Sa vle di ke si nou bezwen detay de tout bagay ke mwen ap fè, oubyen si gon makeup, on makeup ke m te kòmanse fè nan TikTok, m pa fini l, nou pral vin gade sou paj sa, n ap jwenn tout videyo long yo, tout detay ap sou paj sa. Se prèske se sou YouTube m ap rete sèlman. E m konnen gen anpil moun Instagram ki toujou ap ekri m, poze m kèk kesyon sou lavi m. E m se yon moun ki vrèman prive, men mwen deside pou mwen pataje kèlke bagay de mwen sou YouTube. Sa vle di ke pral lavi m, pral pataje kèk bagay nan lavi m sou YouTube. Rete branche, voye zanmi w, fanmi w, pataje, pataje chanèl lan pou mwen, pou nou grandi ansanm, ok? Voye fanmi w, zanmi w, mennaj ou, nou tout nèt. Share paj lan YouTube mwen an, ki se Dada Love TV. Epi, n ap wè ou ankò, m pral kontinye poste chak tan. Swiv mwen, m pral poste, m pral poste, m p ap pran poz ankò. Kounya se nèt ale, pa gen kanpe, pa gen kanpe, pa gen kanpe nèt, ok, nou mèt kwè mwen. Pa gen kanpe, ok, mèsi pou tout love nou, nou toujou ban mwen, mèsi pou tou e tou. Se te yon plezi, nou pral rewè, m pral kontinye poste videyo. M te jis vle fè videyo sa kòm yon byenveni, paske m gen lontan m pa janm poste, m pa t vle kòmanse poste san m pa eskize nou. Osi, m ta renmen nou poze m kèlke kesyon sou Instagram. Moun ki ta renmen konn plis de mwen yo ka DM mwen sou Instagram. You know, ou ka poze m kesyon epi m ap fè videyo, m ap vin reponn ou sou YouTube. Se te yon plezi. Mèsi. Pataje, share, kòmante. Pataje chanèl la pou mwen avèk fanmi w, zanmi w. Di yo se la mwen ap ye. Mèsi, se te yon plezi. Bye bye.